Dans le monde, il y a deux types de pouvoirs. Le pouvoir de l'homme et le pouvoir de Dieu. Le staff du comédien Talent nous a présenté le pouvoir de Dieu. Je vous invite d'abonner, partager, like, commenter. Allons nous voir le pouvoir de Dieu envers le pouvoir de l'homme. Kèt mesye! Mesye, kòman m fè pran nan kou sa la menm? Jan mwen menm Toma. Hey, franchman m pa kwè. M pa kwè ditou. Mwen menm Toma, jan m konnen m bon matcho. Men, en en, medam yo gèlè pa senp. Medam yo pa senp non. Mesye oo, fò m ta wè Ti Jan. Ti Jan, m ap rele Ti Jan m pa jwenn li. Genlè l konplis a medam yo. Depi avanyè m pa wè l. Mesye jan m konnen, jan m konnen m matcho mesye. Mwen menm bon matcho, mwen menm Toma. M ap jwenn a medam yo kanmenm. Ou konprann m ap jwenn avè yo. Mwen menm medam yo fè koulè aksyon sa. Medam yo pran pòz yo damou mesye. Yo gen rezon di sa. Manman m toujou di m limenna pa janm damou. Se pa manti vre. M konn sa m pral fè. Mesye oo, mwen ti nèg, mwen menm Toma. Mwen menm Toma. Hein, jan m konnen m bon matcho. Men. Mimos pitit, kòman n ap fè pitit pou nou pran kòb sou Ti Jan? Anben, kòman n ap fè Wadlin? Se menm jan w wè nou te pran kòb sou Toma, se konsa n ap fè. Kounye a la, y ap soti ansanm avè nou. Kounye a, ou konnen mouvman kòman nou te fè. Se konsa n ap fè pou nou ka pran kòb la sou li. Anben, kòman kèl pitit fò nou pran kòb la sou Ti Jan? Wi, menm jan nou te pran kòb sou Toma a, fè nou pran sou Ti Jan tou. Depi nou fin pran kòb la sou yo deja nou blo yo wi. Ah, ou pa m te gitan blo. Ou pa m te gitan blo? M te gitan blo yo, m ap blo yo lontan. Se kòb la nou bezwen. Nou gitan pran ti kòb sa nan men lòt yo, nou pral separe kòb sa nou de a, lè lòt la pou nou separe ansanm. Wi, oh. Ou konnen se e pa defann n ap defann nou nan lari a. Yo dwe konnen se joujou nou ye pitit. Kòb la nou pral pran sou yo. Kot lajan nou te pran sou Toma a? Lajan an la wi pitit. Ou pa t mache ak kòb la? Kòman ke m pa t mache avè l? M pa t ap mache avè l pou nou separe? Ah men an nou pou separe, an nou pou separe pitit. Bon, kòman m fè pa t ba w la? Lè w mèt men m la se pou sere lajan an. Lè w pran sou Toma. N ap separe nou ansanm. 64 pou mwen. Kenbe sa m. Fè vit pitit. Nou kite yo chak yon bò. Nou pa pran plis pay lòt non men. Paske ti kòb sa, ti kòb sa ou wè la. Ti kòb sa ou wè la, yon biznis m pral regle avè l. Fè vit ou konn se nan lari ou ye pitit. Li pa pran plis pase m non. Ou gen lè ap mele pa m yo ak pa w yo monchè. Kòman m mele a? Ouvè men nou pou lajan ka rete byen. Lè pa w la wi. Mwen m wè yonn ki plis monchè. W ap separe kak ou ka avè m wi. Kite sa, kite sa pou mwen. Mwen mwen ban moun tout lajan. M bouke nèt. A goumen ba mòn nan. Wi. Oh, mwen, lè m resi rive bò Kadin nan, la lajwa. Pase m bouke nèt, m fè tout wonn peyi a, m moute, m pa janm wè l. Oh, m pa jwenn li jodi a. Ay, chak bagay se pou li. M ap moute ak tout. M ap pran tout. Ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, plen dlo. M pa t gentan bwè. Nan kanyon, nan ravin nan, la m ta pral bwè. Ay. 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 Wi. Ay. Ay. Pote tout. Kalin. Wi. Wi. Ka kontinye pale avè w. Dakò? Ban m di w cheri, ou ka pèdi yon ti tan pou mwen. Pou m pèdi tan pou ou? Ou ka pèdi yon ti tan pou mwen. Wi, m te ka fè l pou ou yè, men jodi an non. Mwen di w sa deja, moun mwen te ye a, mwen pa menm moun nan ankò. M gen dwa rankontre w jodi a, m pa konn kilè m va rankontre w. Bon, Si w toutfwa ke w wè ou jwenn mwen jodi a, m panse si Bondye vle pou nou rankontre, l ap toujou fè nou rankontre. Dakò, mèsi anpil paske w te kanpe pou mwen. Dakò, mèsi. Ou pa gen telefòn? Non, m pa genyen. Men mèsi anpil, mache byen. Ok. Epi yo pran pòz yo damou. Mwen jwenn avè w. Bon, mwen menm, fò m pa ta kwaze a medam sa yo menm nan lari. Sezi, sezi m pa kwaze a medam sa yo. Mesye oo! Medam yo pran depi se kòb ki sou mwen. M pa ka konprann. M ap bwè a medam yo sèlman m ret konsa mesye lè m gade m leve m jwenn mwen atè a. Sa, sa p ap ret konsa. Non. Sa p ap ret konsa ditou. Mezanmi, lajan sa a ou wè m ba w separe? Ah, lò w pran sou kòlè mwen. Ah, ou ka separe, Mimos. Ban m sa, Wadeline. Ou pale twòp, Mimos. Non, la pou mete Wadeline la. Ou gen la ou pran plis, wi. Bon, ban m sa, Wadeline. Ah, monchè, non. Bon, lè w ap separe pa m nan, ou pa pran nan li tou. Menm si m pran ladan. Oh! Ah Wadeline, ban m sa ankò Wadeline. Ah monchè, bon mwen te bay kou a wi. Ah se sa w fè? Ok, mwen k ap separe. Ah monchè, si m pran 100 goud Mwen k ap separe wi, mwen k ap separe. Wi bon, si m pran 100 goud, sa pa anyen. Mwen k ap separe, ok, m pa gen pwoblèm avè w. Pou 100 goud pou ap di mwen Mimos, ann ale monchè. Ok, nou pa gen pwoblèm. Pou 100 goud. Non, non, nou pa gen pwoblèm, mwen k ap separe. Kèt! Waw! Shit man! Kòman lavi sa ap mannen mwen konsa? M sonje avantyè m rankontre avèk dam misyonè yo, m rankontre avè yo, yo t ap preche m levanjil. Kèt! M pa konn sa m fè. Pase jan m wè lavi sa ap mal mennen m la, m ret deyò a m pa bon. M ta eseye, m ta eseye pran levanjil la pase m wè moun yo a, m wè moun k ap pran levanjil. Men bon, kisa m ta fè? Èske levanjil la bon pou mwen? Èske levanjil la bon pou mwen? M pral pran yon ti chans pase m pral priye Bondye. Aswè a menm, m pral priye Bondye pou mwen. Si pou m pran levanjil, si pou m konvèti, pase m sonje kote m te ye, pase kote m te ye a vre mesye. Kote m te ye a la, li pa t bon pou mwen vre non pase. M pa wè sa ye menm jodi a. Woy. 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 Ay. Ay. Ti frè, tout sa w jwenn pou kado. Nou pap kite anyen menm pèdi. Ah, gad yon lavi mesye. Tout kote m pase, se yon kesyon de levanjil, levanjil. Ou kwè se sa? Men te fwa m pase, m jwenn de misyonè ki k ap ban m levanjil la. Men kounye a m pase mesye yon moun m wè m vrèman renmen, men kounye a se de pawòl de levanjil l ap vin pale m. Pa okipe l. M panse, lin sa m pa t konn fè l, m ap toujou fè l souvan. Ou konprann? M ap toujou fè l souvan. Sa ka rive li pale m de levanjil la vrèman. Men m gon lòt kesyon. M gen lòt kesyon. Se m wè ti bouch li dous. M gen lòt kesyon. Pa gen pwoblèm. M ap rive sou li kanmenm. Mwen, tout moun m jwenn, se kesyon de levanjil, de levanjil l ap pale m. Men moun sa a se yon jèn tifi li ye. M pral pran tèt li. M ap konnen èske l fidèl vrèman. M ap pran tèt li. Pa gen pwoblèm. Te fò e gran, tu m'as toute ma vie, tu m'as connu, tu m'as connu. Chérie, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen wi. Kòman w ye menm? Mwen trè byen, ak Jezi, ou menm? Mwen anfòm wi. Sa sanble se ou sèl ki nan wout la. Wi, mwen. Mwen menm sèl nan wout la men m gen lòt 3 moun, m gen lòt 3 moun avè m m konfonn. Oh, ki jan de lòt 3 moun nan paske m wè yo se ou sèl oh. Wi, poutèt lè yon moun ou se kretyèn, ou ka wè w ap mache pou kont ou epi w gen 3 moun k ap swiv ou. Oh, kretyen ou ye? Wi, e ou menm ou poko fè lapè ak kretyen? Non, mwen poko fè bagay sa yo. E poukisa? So, ou deja konnen, mwen pi jèn toujou, sa ka rive, lè n fè lapè ak Kris la, gen de seri, ou konprann, gen de seri vi ke nou p ap kapab fè. Men w poko ta renmen fè lapè avè l? Non, bagay sa yo non, sa poko nan dezi m. Sa poko nan dezi m. Wi, sa poko nan dezi m. M ta swete w fè sa paske pa gen tan ankò. Deja mond lan fini. M pa ta vle lè w rive Pou pòt la gentan fèmen sou ou. Wè, m panse pòt la p ap gentan fèmen. Paske, ban m di w, m panse se yon lòt pi bèl pawòl ou te di m, wi. Se, bay levanjil sa w se sèl sa m ka di w poutèt. Si m di w Jezi renmen w, m kwè se yon bèl pawòl pou m ba w. Wi, pou ou menm, se yon bèl pawòl, men pou kè m, pito di m yon lòt pawòl pito. Nan plas Jezi, m panse ou te ka di m yon lòt pawòl ki te kab vrèman satisfè m. Paske li vle m sèvi l. Paske kote m te ye la, m wè m pa t nan yon pozisyon ki te bon menm. Si Bondye mete m deyò, se paske l bezwen m ki fè l mete m deyò. Men sa m ap fè. M pral pran chans mwen. M pral pran chans mwen. Epi pou m wè. Si bagay yo mache byen, m ap rete. Si yo pa mache byen, m ap rete. Pran la. Yon ti aleken m poko manje. Genlè moun yo pa malad ankò mezanmi. Banm simen ti kanpe lwen pou moun yo pou yo ka vini. Oh depi maten m poko pran ti aleken menm mesye. M poko jwenn anyen genlè moun yo pa malad ooh. Si m te jwenn yon kliyan la. Genlè moun yo pa malad menm mezanmi moun yo pa malad. Ti aleken m poko pran ooh. Chak moun la m tap vann yon ti fèy la. Fèy sa bon pou fredi. Fèy sa bon pou maladi. Tout fèy sa yo, tout fèy sa yo bon la. Depi maten m poko pran anyen. M ap gade la mwen la. M ap gade Bondye k konnen. Bondye k konnen fò m vann fèy la, se sa m fè m viv. Fò de m vann li wi. M poko wè moun pa vin achte men. Ou te ka di m lòt pawòl menm jan ou di m Jezi renmen m. M panse ou te ka di m yon lòt pawòl tou. Men se sa m ka di w antanke kretyen, m ka di w Bondye beni w e m ka di w Bondye Jezi renmen w tou avèk fè lapè avè l m pa ka di w. Non, sa yo konte tou nan lavi an men sòf ke se pa sa m bezwen. Mwen m pa konn kisa w te bezwen paske m pa se yon moun ki levanjil, m ka di Bondye beni w epi tou m ka ba w levanjil la si w vle pran l. Wi, pandan ke ou di Bondye beni m nan, li ka pou nanm mwen. Men sòf ke m ta bezwen bagay ki pou satisfè kò m, dezi an, ou konprann? Antouka, m pa konnen de kisa w ap pale, mwen m te vle pale w de levanjil, m di w poko w ap fè, w ap pran ti plezi w deyò a toujou, men pa bliye sa Eklezyas te di. Men kisa Eklezyas te di menm? Non, Eklezyas di yon tan pou chak choz, sèlman m ta swete ke pran tan w deyò a, men pa rete pou lontan paske Jezi pa lwen vini, se sèl sa. Ban m eseye di w, ou wè si m ta pran Jezi, fòde m ta pran Jezi. W ap ban m Jezi a, fòde m ta pran ni ou menm tou nan plas la. Fò m ta pran nou toule de alafwa. Fòk ou ta pran ou menm tou. Eseye pran Jezi a pito paske l ap bon pou nanm ou, l ap sove nanm ou. M ta renmen konn. Men mwen m pa peche devan l. Non, sa pa ni m ap pran Jezi a aprè men m ta renmen pou m ta pran nou toule de yon sèl kou. Paske pandan se tan ou di m Jezi renmen m nan, se pa sèl li sèl ki atire m. Ou menm osi w atire m tou. M panse si w pran Jezi a l ap itil pou w e l ap bon pou ou. Non. Oh Bondye, m jwenn moun yo banm levanjil la m pran l. M pa konn sa papa m pral di, men m ap rive lakay la pou m wè. Fò m pale a papa m, fò m di l sa. Li pa ka fache tou. Gade kisa l ap fè. Oh, sa k ap pase m konsa? Ay! Sa konnen, kounye a se bagay la kounye a. Sa e nan levanjil. M kòmanse fè 600 nan kay la. Gen nan kay la la pou bouche mwen. A santi m byen nan kay la menm. Mwen ankò pepe. Seigneur, oui, prends tout, Seigneur. Oui, prends tout, Seigneur. Entre tes mains, j'abandonne tout avec bonheur. Oui, prends tout, Seigneur. Hey, hey. Oh, papa, sa w fè la ou chita? Fò nou ta wè dòmi. Ki chante w ap chante nan kay la? Ou konnen mistè pa sèvi a bagay sa yo. Oh, papa, gade w pa konnen anyen. Bon, ban m montre w yon ti kal bagay. M ap vini kounye a menm mwen. M panse lè m mouri, m fin granmoun granmoun mwen. Se fanm lan pral kenbe ba dyab mwen avèk madanm nan nan kay la anpi li fè mwen, li fè derespektan sa. M pa gen pwoblèm avè l. Fò vin nan lakou an. Dè èdmi pa ka ret nan yon sèl lakou. L ap oblije kite kay la pou mwen. Ay ou gen pepe pa nan jwèt. M pral fè travay mwen mal mache anndan kay la. Hein? Levanjil sa sitou m gon match m ap jwe avè yo. Kite jwe ak gran pepe. Epi fò m pote fè la bon rapid la pou m fè sa m pral fè. Ay. Ay, Kalin. N ale, n ap rive. Ban m pran woulib, m a rive pi vit. Mache nan m ale. M ap rive pou Kalin. M ap rive. Ou non kòman ou konprann kay sa se lwa k ban mwen l kounya m wè w vin demelanje kay la nan men m monchè bagay la pa pase pou mwen avè w konsa non ou pa konn ki moun ki ougan pèpè a se mwen menm wi. Bon papa kisa w ap di la ou pa wè m kounya di m non ki diferans ou wè antre mwen menm Monchè. Sa vle di si w wè m retire pantalon sou mwen m resevwa Jezi M toujou jwenn moun y ap preche m pa janm dakò men m resi dakò dja. Nan sa w ye ladann nan m pa wè anyen l itil ou. Se moun sal li fè, li fè moun pi sal epi ou pa ou pa ou pa vo tèt ou anyen. Tande sa m ap di w. Oh oh. Anpi yo bon konsa anpi chak jou y ap vin anmède m lakay mwen. Menm pwòp levanjil y ap vin mande m mwen bòlèt. Ki levanjil sa? Y al legliz, y al chofe ban. Gen anpil moun k al legliz yo pa konn sa y al chèche. Pouvwa w la pa pi fò pase pouvwa Bondye a. Fò w konnen sa. Pouvwa Bondye a pi fò pase sa w ladann nan. Oh oh. M pap di w anyen non gade. Sa di ou mèt fè wout ou, mwen m ap fè wout pa m pase m konnen Badji a se ou k pral kenbe l pou mwen. Mwen menm papa, al kenbe Badji pou ou? Non papa, fò ta frape lestomak ou fò ta di yon bagay konsa. Ale non. Jenn timoun tankou m. Ale machè, pa fè m pale anpil. Non papa, gade ban m al priye tande moun yo fenk sot priye pou mwen la, fò m al priye paske m konnen m nan konba ansanm avè w. Priyè sa ap fèt anndan kay la. Enben kote y ap fèt papa? Priyè sa w ap fè a p ap fèt anndan kay mwen, kounye a w bay de kay pa w pou fè priyè w. Kòman sa papa? Bon pitit ou m ye, kote m konnen m pou ale? Gade, mwen lè m t ap fè w la, mwen m pa t wè levanjil. Se manman manman w ki te la, kòm manman w mouri nan bagay. Manman m mouri, men sa pou di e pa ou t touye l tou. Mwen men sèt fwa si, si manman m te mouri mwen menm m p ap pase konsa mwen menm. Lwa yo pral chache sa pou yo manje men se pa mwen menm y ap vin manje. Dakò papa? Lwa pa manje moun konsa. Lwa an Kounye a m resevwa Bondye. M resevwa Jezi. M ta swete nan sa w ye a pou soti. Ke pouvwa Bondye a pi fò pase pouvwa w ladann nan. Gade, grate kote w grate w la tande. Ou tande papa? M ta swete kote w ye a pou ta soti. M ale. M al priye papi lè pou m al priye. Vrèman vre, ou di m l ap itil mwen vrèman, men se pa sa k nan dezi m. Se pa sa k nan dezi m non. Vrèman vre, pou mwen menm ou fè bèl chwa ou di Jezi renmen m, men m panse ou t ap, ou te ka di yon lòt pawòl nan plas Jezi renmen m nan. Antouka, m pa wè sa m ka fè. Se sèl levanjil m te ka ba w paske mwen se yon kretyen. Mwen pa ka di w lòt bagay ke sa. Kòm tou m pa konnen si w te vle di m yon bagay, se pa gen pwoblèm. Wè, kòm malerezman ou di m se ou sèl ou, aprè ou te di m ou te gen 3 lòt moun, Lepè, Lefis e Lesentespri ansanm avè w. E sa ka rive pou yon moun ke m rankontre pou lapremyè fwa. Ay! Ay, Kalin! N ale, n ap rive. Ban m pran woulib, m a rive pi vit. M ap rive pou Kali. M ap rive. Ha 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 ha! Papa, m wè pitit ou a konvèti, papa. Kounye a mwen leve la, jwenn ènmi nou yo, papa. Ha, e pitit ou a pou bay pou mwen an pase yo, papa. Mwen m pap ka rete non, mwen m ale, mwen la jwenn lènmi nou yo, papa. Ha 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 ha! W ap rete, dyab la ap manje w, papa. Ha ha, la jwenn ènmi nou yo. Ha ha, mwen m kite w, papa. Sa se la bay pwoblèm. Pase la. Apa kriminèl vin pale avè mwen. E demwazèl la ki chache sa wi. M pa ka fè anyen pou li. Kriminèl ap fè sa l vle avè li. Mwen m te pale l. An kriminèl li menm. L ap fè konnen l avè l. Ay! Ay m gon lòt djòb m al achte ankò. M pral achte kriminèl m ap kite l la epi m pral achte yon lòt djòb ankò. Mwen m ka wè si yo ka bat awogan pi. Fè kabich ak fè m fè ki fè m fè bagay sa wi. Bagay sa gen anndan la. Kòm se sou Jezi a ou plis baze w, kòm se pa sa ki enterese m. Sa ka rive m di w a tout sa, si w te di m yon lòt pawòl li t ap byen, men m wè w poze plis sou Jezi a. Ebyen, pa gen pwoblèm, kòm ou di m se levanjil w ap bay, kontinye bay levanjil la. Wi ok dakò kòm pa gen pwoblèm. M ta swete w lòt semèn nan fò ou ta di m w al legliz wi pou m ta kontre avè w ankò. Ebyen m pa gen pwoblèm, m ta swete w akonpanye m. Dakò. Dakò. Bonswa msye. Bonswa madam. M vin achte yon ti fèy la wi, ki fèy w ap vann la? Oh, m gen fèy 3 pawòl la, e m gen fèy melanje la, tout fèy yo nèt. Ougan Pepe ki voye m vin achte yon ti fèy la. Oh, ougan Fefe? Wi. Oh, ougan Fefe sa yo pale m de li wi. Enben, ougan Fefe depi se fèy ou bezwen, se fèy epi mare zonbi pi di, m ap vann yon ti kal nan chak, men yo chè la. Yo chè la, m ap vann yon ti kal. Men depi maten m pa pran anyen la. Men pa gen pwoblèm. Se ou ki vin fè m vann wi. Men fèy sa madanm, se kon midi pil. Lè sa ou mete l. Ok. E sa pou konbyen sa la? Se la pou 100 goud wi madanm. 100 goud mesye. Pou 100 goud madanm. Madanm m pa t ap ka pran sa nan men w non madanm, sa twò piti madanm. Sa e pou kalfou madanm. M pa t ap ka pran sa nan men w enben. Di ougan Fefe se mwen, di machann kenkay. Dakò. Ki sa sou do mòn nan. Alo. Men mwen mesye m tèlman prese la. M gen 2 zonbi 9 la m ap vann wi. Se vre? Wi m gen 2 zonbi 9 m ap vann. Di ougan Fefe m gen 2 zonbi 9 m ap vann la. Enben e li pou m di sa. Yo byen travay, enben pa gen pwoblèm. Enben dakò. Di m gen 2 zonbi 9 m ap vann. Dakò pa gen pwoblèm. Ok pa gen pwoblèm. Se sa ankò? Ougan Fefe, ou la toujou? Ou chita la toujou? Ah, madanm, m chita la. Men fèy yo wi. Pwoblèm, pwoblèm. Tan, tan, tan la sa vann bon fèy wi. Men sa k pase la, pandan m fè yon ti kabicha lan peyi. Dyab kriminèl vin pale avè m la. Kalin ti li menm se levanjil li pran. Li di si m pa bay Kalin, pa gen k ap mache pou mwen non. Manman. Kalin konvèti tout bon vre. M ap oblije bay li. Epi. Li fè bagay yo lè melanje nan men m ap oblije bay li. Talè a la pandan m ap achte fèy yo nan men mesye a la, li rele m li di li gen 2 zonbi pou jwenn la. M santi sa, m santi gon moun ki pou rele m pou vann m yon bagay. Men fò m fon pase kote l, fò m fon pase kote l. Nan semèn k ap antre a fò m pase kote l. Anben degaje non pou ti bagay mwen la, yon ti kafe. M grangou la. Dakò. Ay, Kalin bat kò l twòp. Elas. Kòm yo pa ka di mwen, kriminèl la fè sa l vle avè l, menm disparèt la disparèt avè l. Yo pa ka di se mwen ki mal konn yo. Pati Djo pati depi m maten m pa wè l. Bon kounye a la Bondye fin geri l. Kounye a l ap mache. Humm. Mezanmi, humm, pouvwa Bondye pi fò vre. Depi m wè Bondye geri pitit sa pou mwen. Bonswa manmi. Bonswa cheri. Kòman w ye? M pa pi mal, kote w te ye la? Ou konnen, mwen te nan lari a. W ap mache? Sa ou konnen manmi, m t ap fè ti pwomennen. Men a Letènèl geri w, kounye a w ap leve w ap mache. Bon, ou konnen manmi, m te pase gaz la la, men ou konnen, fò nèg fè ti mache. Enben, fò mache. Ou konnen sa. Men, kote w mache, mache bon kote. Non, ou konnen, pa tankou mache jan w panse a, non, ou konnen. M gen lontan depi m kouche m pa vizite lari an, m te fè kontan nan lari an. Oh, si m te moun, zanmi m t ap gen moun de fwa. Pouvwa Bondye pi fò. Ou wè Letènèl mete w kanpe kounye a w leve w ap mache. Sa, sa, sa kapab. Pouvwa Bondye pi fò pitit mwen. Wi, fason li ye a, wi, li a konnen. A yo antre de, sa kapab vrèman. Enben, dakò manmi. Enben ok pitit mwen. Mezanmi pouvwa Bondye pi fò. Ya pitit mwen leve, l ap mache. Letènèl geri pitit mwen. Mwen kite kay la aswè a. Mwen kite kay la. M santi m devalize. La Ti Joe paske Bondye geri l pou l pran pou l pran levanjil la o serye paske si pat gen Bondye l pa tap leve mache fò l pran levanjil la o serye m pral pale avèl m pral rele l pou m pale avèl paske li paka li paka ap mache pou l pa pran legliz la pou l pa pran levanjil la o serye paske pouvwa Bondye pi fò si pat Bondye li pa tap leve li pa tap janm mache de kote l te kouche li pat janm mache kounye a Letènèl geri l lap leve mache. M pral pale avè l. M pral pale avè l talè la pou l pran levanjil la oserye, pou l mache legliz, pou l sèvi Bondye. Kote m ye a se la pou l ye. Pou l pran legliz la oserye, pran levanjil la oserye, pou l sèvi Bondye. Pase m pral pale avè l, m pral rele l kounye a pou m pale ansanm avè l. Pou l pran legliz la oserye, pou l pran levanjil la. Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do. And I wish that I could build a time machine. 'Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you.